Nou nan dènye mwa ane an, mwa ki rasanble nou tout Ayisyen nan lespri pataj ak lanmou. Wi, mwa sa a, nan tout depatman yo, Fondasyon Digicel ap òganize de jounen de volontarya, swa pou ede pwòpte kèk kote, ede sila ki pi vilnerab yo, epi tou pou fè distribisyon kado nan kèk lekòl Fondasyon Digicel konstwi. Ane sa a, lè w souke l avèk MyDigicel, w ap gen chans genyen plan Pale Net Extra, smartphone, w ap menm gen chans genyen kòb sou kont MonCash ou epi 1 an sèvis gratis avèk Digicel. E sa k pi bèl la, ane sa a, le 24 desanm, pral gen on kliyan Digicel ki pral genyen on milyon goud. Digicel. Avèk Fondasyon Digicel. Ap pwofite okazyon sa a pou swete tout moun yon jwaye Nowèl 2021 ak yon trè bòn ane 2022.